Jezi, gad kote m mete tèt an m nan disèl san sèvi. Non gonbo san disèl. Si m konnen m pa t vòlè poul la. Malgre m fin manje vyann nan zo a kole nan gòj an. Sa yo fè a di pou m pa ka viv. E yo dèyè m pou yo touye m. Yo dèyè m pou yo touye m. M ap fout moute pye bwa a, si yo wè m yo wè m dja m pa ka nan konple sak lavi. Nèg ki te vòlò poul la menm. Vòlò poul la? Fò nou touye misye wi. E ke nou pa ka wè la? Nan pran misye monchè. Bon dyab la te bon m fè te depi souke mouchwa wè misye fò souke mouchwa. Mwen m pa kwè nan dyab. Souke mouchwa 3 fwa nan wè misye mwen m kwè. Misye te di m ba kout la on liy anvan. Men misye. Men misye wi. Men misye. Fò nou touye misye. Vwala n ap tou pran misye fra men. Touye misye. Chai!